Bagay yo grav nan peyi a, mesye. Bagay yo rèd nan peyi a. E fò, si prezidan Jovenel toujou prezidan, yon peyi jodi a gen 2 gouvèneman, fòk gon desizyon ki pran. Fòk gon desizyon ki pran. Bon gre ou mal gre, fòk gon desizyon ki pran pou nou konnen nan ki direksyon n ap mennen peyi a. Jodi a, se pa opozisyon ki bloke peyi a. Se enkonpetans, se kapasite pou moun k ap dirije nou yo antisipe sou de gran desizyon ki fè peyi a bloke. Pwoblèm gaz la anonse depi prèske 22 jou avan li rive. Se menm bagay la. Li rive, e se pa yon pwoblèm ki rive premye fwa sou administrasyon Jovenel Moïse, lòt premye minis ki te pase avè l yo. Sa vle di nou pa antisipe sou desizyon sa yo, sa yo vin marande a de pwoblèm sosyal ki grav nan peyi a. Jodi a grangou a reyèl nan peyi a. Ensekirite a reyèl nan peyi a. E maten an la n ap tande machann e nan mache an fè ki di sa y ap pase. E se de bagay nou abitye di chak jou nan fè a siyale nan Maten Karayib. Chak jou moun k ap fè entèvansyon nan radyo di li bandi achte mache piblik yo lajan kontan. Enben men sitiyasyon jodi a la, e peyi a chak moun gon bòn. N ap mande prezidan Jovenel èske li pa kreye yon fòm densousyans grav? Èske prezidan Jovenel achamo? Jodi a yon moun ka poze kesyon, kiyès ki pi grav? Si l pa gen kapasite pou l deside, ke l di popilasyon an sa, vwala, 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 li jete leponj. Jodi a, èske se ensousyans? Èske se enkapasite? Èske se mank de volonte ki fè nou nan sa nou ye jodi a? Fòk gon desizyon Pierre Renel ki pran, Guerrier, fòk gon desizyon ki pran, sitiyasyon an konplike. Rete avèk nou, Edmond, rete avèk nou nan jounal espesyal sa ke n ap fè maten an. Galvez, ou gen moto ou ka plase, paske vreman nou nan yon sitiyasyon difisil, nou tout ka bay dizon pa nou. Men avan sa, ban nou ale Mirbalè. Mirbalè, Clément Collègue, ki te di nou wout lan bloke. Wi, toutalè n ap pral rejwenn Mackenson Rémy ki ap retounen nan lari ankò. Clément, bonjour. Bonjour Guerrier, bonjour Pierre Renel, bonjour à tout oditè oditris Radio Caraïbes FM yo. Ebyen, ann di ti rapid, Mirbalè leve sou gwo tansyon depi yè swa, kote ke te genyen anpil kamyon k ap tire nan sant vil Mirbalè yè swa, k ap tire kalib. E moun te gen chans tande detonasyon yè, ebyen, maten la, pratikman, vil Mirbalè toujou leve sou menm van tansyon an, kote ke apa de trak ki te simaye nan tout katye vil Mirbalè, kote yo te mande pou tout paran yo, pou yo pa voye yo lekòl, ebyen, genyen lekòl Pon Gami ki te Lekòl Sen Pyè, kote ki te avèk lise Mirbalè a, ki pratikman genyen baryè yo ki flanbe avèk anpil kawoutchou yo te mete dife ladan yo, e egalman genyen e twonson wout Mirbalè Pòtoprens lan ki li menm bloke nan nivo rantre sid vil Mirbalè nan Dèvwa, genyen twonson wout Mirbalè Pon Sonde an ki li menm bloke e aprè lopital HCM nan, lopital inivèsitè de Mirbalè. E fòk nou di maten an la, nan chak kwen kote ke genyen swa stasyon machin oubyen stasyon moto, gen anpil kout wòch, anpil kout boutèy k ap tire pou evite ke genyen sikilasyon. Moun sa yo ki nan lari a k ap fè mouvman, k ap bloke lari yo, e ta sanble ke pa gen machin pou yo debloke e plizyè twonson wout yo ki liye Mirbalè ak lòt depatman oubyen ti vil nan peyi a. Ebyen se avèk anpil wòch, anpil kawoutchou ke yo pratikman fè, yo drese barikad yo nan lari a. Donk pou le moman, pou le moman, genyen lekòl yo, jan yo deja di, genyen baryè ki flanbe. Jiska prezan, nou te remake ke genyen elèv k ap fè direksyon vil Mibalè, piske nou konnen dòdinè nan lekòl tankou lise Mibalè a, genyen e bis ki soti nan, m ta ka di, nan zòn ki rekile yo pou pèmèt ke elèv sa yo rantre de trè to nan lekòl yo. Donk maten an la, sa poko fèt, piske anpil moun rete ozalantou. Ki sa k pral gen pou pase nan vil Mibalè? Fòk nou di vil Mibalè mete sou tansyon. E anplis de sa, genyen e trak lapolis ki te genyen nan Mibalè a, yo anonse a tout chofè moto yo, jodi a la pou yo pa pran lari, piske n konnen pandan mouvman sa yo, se chofè moto yo ki pèmèt yo totalman. Ebyen genyen yon chas k ap fèt kont chofè moto yo la, nenpòt kote chofè moto yo ta estasyone nan vil Mibalè la, gen anpil kout wòch, anpil kout boutèy, se de moun ki kagoule, se moun ki mare vizaj yo pou yo menm ak se wòch, tire kout boutèy nan direksyon chofè moto yo, pou pèmèt ke chofè moto yo menm, yo pa pran lari. Donk se deja gen trak la, jan m te deja di l, ki te nan lari Mibalè depi yè swa, e anpil, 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 vrèman anpil katouch k ap tire nan centre ville Mirebalais depi yè swa pou rive maten an ozanviwon de 4 è di maten kote ke genyen anpil kawotchou k ap boule nan vil la pou le moman. Donk, poko genyen e manifestasyon ki lanse, menm jan responsab BOCÈ ki okipe mouvman sitwayen angaje di sant yo te anonse ke ap genyen manifestasyon a 10 è maten an, ebyen manifestasyon li menm li poko kòmanse, men antretan nan chak kafou genyen anpil moun ki kanpe yo k ap gade kouman sa pral gen li menm pou l pase, men fòk nou di sikilasyon an pratikman paralize, nou pa rankontre chofè, chofè taksi, chofè Yas oubyen lòt pikòp yo, nou pa rankontre yo pou maten an la, piske yo te, alò, moun k ap fè mouvman sa yo, yo te tire wòch, tire boutèy nan direksyon chak stasyon machin ki te gen nan sant vil Mirebalais. Donk, pou le moman, sikilasyon 22 avril li pratikman paralize. Vil Mirebalais pratikman tou nwa anba kawotchou, piske prèske nan chak kafou gen anpil kawotchou, vrèman anpil kawotchou k ap boule. E moun sa yo sou jan de vil ki pa rankontre petèt machin pou yo ta kwaze nan mitan lari, ebyen yo mete anpil wòch, anpil gwo wòch nan mitan lari a pou pèmèt, alò pou evite ke sikilasyon an li menm, li kapab swiv maten an la, Guerrier. Alo, alo, kòlèg? Wi, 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 Guerrier. Wi, wi. Ebyen, men mèsi anpil, Clément kòlèg, rete sou plas, n ap gen pou n fè kontak ak ou pandan jounen an. Nou prale Jakmèl avèk Elie Lorveus. Elie, bonjou. Bonjou, Guerrier, bonjou, Pierre Renel, bonjou oditris ak oditè Radio Télé Caraïbes. Nou nan Jakmèl ki tantativ ap fèt pou aktivite yo ta demare maten an. Men yon vil ki gen anpil barikad drese e depi yè aprèmidi, te deja genyen sou zòn rantre mache kominal la, nan blòk Sensi, nan zòn Meyè, enben ki te deja barikade, kawotchou t ap boule, wòch t ap tire. E pou maten an la, nan ti vire won nou deja fè nan vil la, nou konstate gen tantativ pou ke dezyèm semèn lekòl la ta kapab fonksyonèl. Piske nou te konstate gen kèk elèv menm lekòl leta yo, piske nou konnen semèn dènyè a lekòl leta yo nan vil Jakmèl pa t fonksyonèl, men pou semèn sa a genyen kèk elèv lise nou te deja remake. Men la tou fò n konstate gen elèv lekòl kongreganis yo nou wè ki te deja de trè to ale nan etablisman eskolè yo, men nou wè k ap retounen e se ta pa rapò a panik ki sanble genyen nan vil la pa rapò a divès andwa ki genyen difikilte kote gen barikad ki drese, gen kawotchou ki t ap boule pandan lannwit lan, men pou moman n ap pale a, kawotchou yo p ap limen, men ou ka konstate kakas yo toujou genyen lafimen k ap monte ladan yo. Alò fò n di nan rantre mache kominal la li totalman difisil e menm moun ki apye li fò difisil pou w ka rantre nan mache kominal Jakmèl la e tout ale nan zòn Meyè, enben li barikade e genyen dè jenn gason ki twouve yo sou barikad yo ki menm ap bay presyon a dè moun ki ta vle tante pou ke yo kapab pase. Alò fò n di nan vil la nou remake gen plizyè elèv paske pa rapò a pozisyonman lekòl sa yo ki nan sant vil la gen elèv nou wè ki deja ale nan lakou lekòl yo, genyen k ap tante ale. Men nan sa nou ka siyale, genyen lekòl kongreganis yo, nou ta ka site menm lekòl IDEF ki nan vil la, elèv te deja ale, men nou remake k ap retounen, e se konsa vil la li ye pou lenstan. Men pa genyen yon gwoup de moun ki revandike barikad ki drese yo. Pa genyen de gwoup de moun ki revandike l, men nou konnen pa rapò a rate gaz la, se te deja yon sitiyasyon ki te alimante mouvman ki te deja genyen yo, men pou maten an, pa gen okenn gwoup de moun ki reklame mouvman k ap fèt yo, men se de mouvman kote barikad drese, men ou pa wè de moun ki revandike yo pou di iks rezon ki fè yo prezante sitiyasyon sa. Vwala, an gwo, kòman vil la leve pou maten an, men pa genyen mouvman kote gen de gwoup de moun ki ap fè pwotestasyon. Men pwotestasyon an li fèt yon fason kote barikad drese, kawotchou boule pandan lannwit lan, e se konsa vil la li leve pou maten lendi 16 septanm 2019 la. Men mèsi anpil Elie Lorveus, rete sou plas, nou ap pral fè kontak ak Frankel Maginaire, nou wè k t ap eseye rejwenn nou. Donk korespondan yo, depi gen sitiyasyon nan zòn lakay nou, pa ezite rele nou, piske maten an se yon jounal enpe espesyal kote nou ap eseye gade kouman sa ye nan vil pwovens yo e nan kapital lan egalman. Nou deja pale ak 4 pa 4, Edmond rejwenn nou la pou di nou kòman lari an ye. Nou sòti Mirbalè avèk Clément Collègue, nou sòti Jakmèl. Toutalè, n a pral genyen pou nou ale Okay avèk Georges Valens. Men koulye a, nou prale Jeremi avèk Frankel Maginaire. Frankel, bonjou. Mèsi studio e gwo bonjou pou ansanm oditè nou yo ki branche atravè diferan stasyon sa yo. E tou dabò, se avèk anpil endinyasyon alafwa fristrasyon moun onèt yo nan Jeremi Grandans ap viv ankò pou maten lendi 16 septanm 2019 la, fason dirijan yo avèk lòt sektè konplis nan sosyete a, Leta, a yon sèten nivo ap kontinye vyole dwa yo kòm pèp. E apa jefò, tou dabò ke yo konstate ki fèt nan kesyon, m te kapab di enfrastrikti, men fòk nou di se avèk anpil desepsyon, kote ke yo fè eta de pwoblèm yo, tankou zewo bare pou edh, e de, a dat, e m te kapab di w, sòti nan dat 26 2019 lan, edh pa bay kouran pou rive jouk nan moman n ap pale la a. E pèsòn responsab nan nivo sektè sa a pa esplike a kliyantèl la motif. Selon temwanyaj kèk moun fè kwè, Biwo rejyonal Kwa Wouj nan moman n ap pale la, Guerrier, yo pa fè kèk priz an chaj pa rapò a moun ki gen pwoblèm san, kote ke yo fèmen pòt yo e yo lanse yon apèl ijans bay responsab yo nan Pòtoprens pou wè kòman yo kapab remedye a sitiyasyon sa. E nan moman n ap pale la, kòm pwoblèm e dòd imanitè, e lopital Sent Antwàn Jeremi, li toujou pa an mezi pou resevwa ni moun mouri. An menm tan tou, li gen difikilte pou resevwa moun k ap fè operasyon, swa sezaryèn avèk lòt pwoblèm ke yo genyen nan nivo kesyon ki gen awè avèk operasyon chirijikal. Lekòl pou dezyèm semèn nan, nou konstate la, pa gen yon afliyans moun e nan nivo vil la e ki ap mennen timoun yo lekòl. E malgre e pou semèn pase a, 2 a 3 kolèj ki t ap fonksyone yo te resevwa anpil kout wòch e ki te andomaje materyèl tankou jwèt pou timoun yo, e se le ka de State by State ki viktim de se jan, e sa ki te bay gwo sispens de jedi a dat, paran elèv lekòl piblik yo kou prive nan depatman an genyen mesyans pou voye timoun yo lekòl. Konsta, nou pa remake okenn patwouy de polis pandan lannwit e menm nan moman n ap pale la a, jis pou mete an konfyans, m te kapab di w, popilasyon an. Kesyon gaz la, konparesans yo, m te kapab di w, lan Jeremi toujou pa an mezi pou reponn a egzijans konsomatè yo de fason klandestin. E moun kapab achte yon galon gaz pou 1000 goud. Gazolin nan toudabò. Pastè Jean Rouston Destin, li menm ki se lig, ki prezidan lig pastè yo, nan moman li t ap patisipe nan gradyasyon 130 jèn ke linivèsite Renesans Modèn avèk lig pastè yo menm sipòte, misye pale konsa e mande prezidan an di yon mo. Mouri. Fanm nan pa janm yo fin yo fè sezaryèn, ou pa menm wè vre. Yo gen yon enstitisyon kapab fè gaz. Bon, ou menm ki enstitisyon ou ale ou pa ka fè gaz la, legliz yo pa ka fonksyone aktyèlman, legliz nou yo, nou pa menm ka jwenn gaz la achte. Yo di w al nan ministè komès, y ap ba w otorizasyon. Lè w rive nan ponp lan, fòk ou gen gwo gwo lestomak pou ta rive pase. Mwen menm twouve sa, sa se yon bagay ki grav. Se yon bagay ki grav, w ap gade pou depatman de la Grandans, ki gen plis ke 500 000 abitan, nou gen yon sèl grenn ponp ki gon ti gaz ladan l, epi moto soti nan tout depatman, yo vini la, nan tout kote sou lannuit, yo alinye yo, mande w kilè tout machin an pann nan lari. Mwen di ke fòk gon desizyon ki pran. Nou pa kapab kite bagay la ap gade, ap gade, ap gade. Leta, lè yo montre w responsab, responsab, ou responsab ou pa responsab. Lè w se responsab, ou dwe pale ak pitit ou yo. Ou dwe gon desizyon ki dwe pran, dwe gon pawòl ki di. E pawòl la dwe di, fòk di egzakteman men kisa n ap fè pou n sove nasyon an, sove peyi a epi pèmèt ke tout moun vakye aktivite. Vwala, sa a se te deklarasyon prezidan Lig pastè yo nan nivo sektè pwotestan, pandan ke sosyete a pa tann legliz vodwizan, de mèm sektè vodwizan, de mèm ke katolik yo menm plase mo pa yo, sosyete sivil la, chanm komès ak endistri pran desten peyi a an men pa rapò a sitiyasyon dòd imanitè ke depatman ap viv. Guerrier, ann kenbe kontak, men fòk nou di w kesyon lekòl la, li pa an aksyon, e ke nou pa wè pèsòn timoun nan lari nan moman ke n ap pale a. Kontak mentni, mèsi, a toutalè. Se Frankel Magener, ban nou ale Okay. Georges Valens, bonjour. Bonjour Guerrier, nou salye tout. Deja, nou ka di vil Okay li leve trè, bon, nou pa pral di blanch, men kanmenm genyen sèten moun ki nan lari, men kawotchou nou remake ki ap brile un peu partout ke nou pase, kèlkeswa nan zòn kafou Pon Laravin ke moun konnen an direksyon de Port Salut, men se yon kafou apèn lapolis semblerait-il te etenn dife yo, puiske nou wè dlo ki apèn vide. Nou pase nan kafou Bwaye, kote ke te genyen ki te brile. Nou pase kafou Sal Sen Lwi pou moun ki konn Okay, kawotchou ap brile. tout blòk lan savann nan nèt se barikad ki anflame, genyen kote ke nou kanpe la, nan kafou simityè, youn nan pi gwo kafou kote ki konn genyen mouvman, epi la deja gen anpil jenn gason e se kawotchou ki anflame k ap brile, epi gen yon montay de, nou kapab di de fatra egalman, men nou avèk sèten.